Mesye, an palan de sa, mesye, 14 fevriye rive! Tèt chaje pou nèg ki amoure, pou fanm ki amourez. Sa n panse de sa mesye? Nèg ki pral fete 14 yo di m. Bèl fèt. Yon bèl fèt pou nèg ki gen mennaj. Se sa ye. Vyepè m ta renmen di w sa menm. Ki souvni w ap bay madanm ou ane a? Ou renmen fè djòlè twòp. Ane a, piti ap fè madanm mwen kado on machin. Ko manman! Kisa w ap fè l kado? On machin! Ko manman! E w atis! Mwen menm, mwen m pap fè kado paske m te gon mennaj li kouri kite m, lanmou kouri kite m. Kounye a lajan m pou m pran plezi 14 la. Sa va viv! Ou pa nan mond la! Sa va viv! M pap pran plezi. Yo, jan m wè w poze la men. Ou pa fè menm jan a misye non papa. Di m non men. Mwen mesye m pap bay manti m pa gen mennaj pou m fete pou 14 fevriye a non, men aprè 14 lan m pral chèche gen yon mennaj. Sa bon konsa! Eleksyon, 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 bagay! 14 ap pale la. Tout moun ki gen mennaj ladan. Ranje kò, ranje kò, ranje kò. Se jè afeksyon pral marye. Nou konn sa? Afeksyon la ou marye, nou konn sa? E mwen k ap pare. E mwen k ap pare. Ok, ou k ap pare. Ok, pa gen pwoblèm. Bon. Monchè nou poze. An palan de sa nou pa poze m kesyon tou mesye. Oh, e ou menm gran chè, di m non. Monchè ane a m ap bay madanm mwen lemond. Sa klè mond lan. Eh monchè, ou konn gwo bout tonton televizyon lajè sa. Wi. L ap wè Obama. Prezidan. L ap wè Martelly. Tout prezidan. L ap wè J. Perry. Non men mesye m pa ka la non Bay mennaj sa e pou m pran plezi. Si n ap pale de kado 14 fevriye. Lanmou kouri kite m. Bon, sa m pral di nou. M pa ka rete, m pa ka nan baz la paske kisa w ap fè l kado? Lemond cheri, gran gwo gwo televizyon yo. Bon, finalman m potko, m potko vini, m potko vini. E nou mesye, kisa n ap fè mennaj nou kado? Ah, mwen m pa gen mennaj. Lanmou kouri kite m, lajan m yo m pran plezi 14. M gon machin pou mennaj mwen. Mwen, si m ta gen yon mennaj, sa m ta fè l kado, se yon pen m ta fè l kado.